mande, èske sa m wè la se verite mesye? Gade kòman yo di ke peyi a bloke. Ebyen nèg sa yo se sèl sa y ap mache fè nan peyi a, se yon kesyon de bloke peyi, bloke peyi, vire tounen. Aah lapolis k ap twoke kòn li avèk vagabon k ap bay pwoblèm nan peyi a. Kiyès sa? Enrique. Oh, ou tout jounen w nan lari frè m. Tout jounen w nan lari san konn sa w ap regle. Sa k gen la plim? Ou pa tande sa k ap pase Ayiti? Sa k ap pase la? Nèg yo k ap frape kòn yo ak lapolis. Monchè, bagay sa plim, bagay la vrèman terib la mèt la. Tèt chaje wi nèg. Mèt la di opozisyon an pa vle pou prezidan an fè 5 an. Pa opozisyon ki pa vle l non zanmi. Se atik 134 Ou mèt kite sa, ou mèt kite sa, ou mèt kite sa, ou mèt kite sa, m te konnen ou pa t Atik 134-2 a zanmi. Plim! Sa w konnen mèt la? Sot deyò a la papa m wè pitit vwazin nan. Vwazin dèyè a la? Demwazèl li a. Ah, sa gen. Monchè, yon komisyon li ban m pou m ba w. Sa l di w? Monchè, sa fè lontan lè m ap mache deyò a papa, ou konnen m s on nèg m toujou mete m. Ou konnen m toujou gen ti frechè m sou mwen bay. M wè l ap fè m ti je dou gade m anba anba. Pa ban m non. Ah monchè, men lè m di w l anfòm nan gason. Monchè, m nan gon fòm koka ti nèg, e pa bagay. Gen bagay ti nèg, gen bagay. Enben gon je pou ou? Oh! Plim yo di w wi a, di la, si l gon je pou mwen. Ou konnen mwen m s on nèg m pa twò renmen rive sou moun lè m sispèk moun nan ka gen mennaj li m on ti jan poze men m sispèk. Li renmen w? E pa fanm nan vle maryaj tout bagay monchè pase jan m wè avan yè m ap pase la m pral achte on bagay pi ba la fanm nan se Anba pou monte fanm nan ap gade. E poukisa w pa koze ansanm avè l? Non sa vle di ou konnen gen mennaj men on ti jan, on ti jan krent. Monchè, fi a ban m on komisyon mèt la. M te ka kite m ta ba ou vann demen si Dye vle. Kòman demen si Dye vle a mèt la? Bon, on komisyon pou m ban mwen. Alò si se te ou, si se te ou, ou ta gentan ap fè djòlè, ap bat moun do, ap bagay. Men kan se plim, kan se plim. Fi a sou ou plim. Monchè, kisa w konnen fi a? Mwen Gracia Delva m ap swiv wi, bon flannè wi men. Men kite m. Bon flannè wi. Ou menm wi. Ah monchè. Monchè, manzè bon anba ti nèg la bagay jwèt non. Manzè prale. Ah non, si se anba, bon depi w gentan ap pale m de anba. E sa k fè w di li pa ka sou mwen an, sa vle di w gentan wè anba. Kite m ba w monchè, ki komisyon w konnen manzè ban m pou m ba ou? Li gentan di w pou m rive kote l menn, pou m al frape. Pou m rive kote l pou m al frape. Frape te fasil konsa? Kòman se te ou pa e ou pa yon bwa kochon bay kèk ti bagay tranpe la. Anvan m rive sou li. Anvan m rive sou li monchè pa bèl bagay. Kite m double. Monchè. Manzè di m konsa. Di non men, di non mèt la. Manzè di m konsa. L ap tann mwen. Li wè w, li renmen pou ta travay lakay li paske li gen yon gran lakou ti nèg. Li bezwen yon gason lakou. Oh shit! Oh shit! Wi, pou limpi a nan lakou a pou li. E pou gason lakou li bezwen w ti nèg. Ou kwè e pa pawòl w ap bay? Kijan pawòl mwen e sa li di m pou m di w. Paske papa li gen yon gwo lakou ti nèg ou pou m antre anndan la e pa ti lakou gen gwo zèb. Jan m wè li toujou ap gade m konsa toujou ap veye m. Fò ta mache ak yon bon wou nèg e pou gason lakou wi. A kap yon jèn jan. Mwen menm plim ki pou mache ak wou a? A wou pou mache. Se sa yo te ban mwen m di w li m ale papa. A men ok frè m, bye bye, pa gen pwoblèm. Kòk la ou konn. Pa gen pwoblèm, wè, kòk la kou m ye, pa gen pwoblèm. Ou kwè e pa jalou misye ap fè? M konprann misye. Fanm toujou ap mache, fanm nan toujou ap veye m, gade m anba pou monte. M konprann fanm nan renmen m, fanm nan ap gade m anba anba. Ou kwè e pa yon jalou misye ap fè ki fè misye di m se kòk lakou a antouka. Pa gen pwoblèm map fon map fon rive sou li kanmenm m pral wè pase nèg yo gon pwoblèm lè yo wè yon moun renmen w yo menm yo la fanm nan pa renmen yo yo toujou gon jalouzi yap fè m pral rive sou fanm nan pou m wè men mwen plim pou fanm nan ta pran pou kòk lakou.